Antouka, m swete misye jwenn solisyon, men. Raphaël, eskize. Bon apèl. Alo? Wi, mwen kot Raphaël la. Kisa? Kòman kouzen an leve pete kouri a? Ebyen maladi a chanje. Kisa? Aprè lè zonbi vin chèche l. Fredo! Fredo! Wi, se kiyès? Yow, sa ap banm la menn? Se Sofia, ou pa konn vwa m? Oh, sa k gen la limena? Epitou, e manman w a papa w m ye, ou te vle m metrize vwa w byen konsa? Kèk bòl diri w ye? Avanse non, vin chita. Sa k pase menm Sofia? Ki mirak ou vin lakay mwen? Ou pot on bagay mwen la? Ah, bagay yo anpil nan menm la wi bòbò. Sa k anpil konsa Sofia? Pa di men kèk vakabon k gen sou ou non. Ah, pandan m ap pale bagay serye, misye menm sou wòl. Eh, yo, ou sonje avan yè m t ap esplike w yon bagay, m te di w m te kwaze yon Azibe ki te vin mande m enfòmasyon? Azibe? Kòman Azibe a? Ah, nèg mawon m di w m te kwaze a, ki t ap mande m enfòmasyon an. Li rele m mwen pa reponn, li tounen vin touche m. M tèlman imilye l, misye wont l ale. Ou sonje m te di w m voye misye anlè m pa atrap li? Ou wè Sofia, jiskaprezan pou mwen menm e preche w ap preche m. M pa konn nan ki chapit ou ye. Èske si w nan Jenèz, si w nan Efezyen, m pa konnen. M pa konprann anyen nan sa w ap di m yo la. Sa k pase menm? Esplike m pi klè pou m konprann. Ekwè avanyè, m resevwa yon apèl pou CV m t al depoze, pou m ta pral depoze a. Lè m rive, ou kwè sou premye moun mwen kwaze a, se mesye m t ap detripe a. Ebyen, misye te pami moun ki te postile, sa l te vin fè nan espas sa menm? Èske Fredo enbesil mesye? Ekwè e li menm ki direktè antrepriz la? M wè misye e la moral l ap vin fè m. Ah, m frape pòt la sou misye, m vire m al lakay mwen. Sofia, sa w ap di m enbesil? Ou sonje ki moun ki rele Fredo a? Antouka, tout sa w fè yo, se byen. Ou fè sa k sanble avè w. Oh, kòman sa? Sofia, ou kwaze yon moun nan lari, moun nan salye w, ou pa reponn. Moun nan apwoche w jis pou l pale ansanm avè w. Ou sal moun nan, ou dekale do moun nan, e jiskaske w ap trete l azibe. Anplis tou, ou vin di m sa, se kòmsi se yon bagay, se yon fyète. Se yon bagay ou fyè de li lefètke ou fè l la. E menm si w ta wè moun nan nan nenpòt eta, depi l abòde w, ou pa konn sa l ap di w, ou dwe kanpe pou tande moun nan, fè prèv de sajès. Ou wè moun nan pou premye fwa, ou gentan ap trete l azibe, nèg mawon. Bon, si w te wè l te sou yon machin, si w te wè l te gen lajan, ou t ap kouri sou li. Tèlman nou visye nou menm. Ou pa konn moun nan, w ap trete l azibe, w ap trete l nèg mawon. Tèlman anpil nan nou rasis. Si w te wè l nan yon dènye mak machin, ou t ap kouri sou li. M di w bagay ki trè klè e k ap bon pou ou tou. Ou wè pafwa nan lavi, pa janm imilye moun. Pafwa ou konn rankontre moun nan sou wout ou, li tankou yon moun ki pa ka manje yon pen. Men poutan boulanje k ap fè pen yo, se pou li yo ye. E ou wè nan sosyete n ap viv la, ou pa bezwen konn nivo etid ou, ou pa bezwen konn ki kantite diplòm ou genyen. Yon grenn bagay y ap tann nan men w, rezilta. E anplis tou Sofia, e pa paske ou gen yon diplòm filo nan men w pou w ap rabese lòt moun. Lavi a gen revè ladan l. Petèt ou ka imilye moun nan la, epi demen w al rankontre avè l yon lòt kote. E gen de moun ki gen papye filo a nan men yo, Li pa menm legalize non. Epi tou yo chita paske yo gen nan, y ap imilye moun, meprize moun. Epi tou, y ap vin di se peyi a k pa ofri yo anyen, lè yo pa ka jwenn djòb. E pafwa se konpòtman nou k ap detwi nou. Paske kote w pè di yon travay? Paske w maledve. Ou te rankontre moun nan, ou pa t menm konn kiyès li ye, ou te moute sou li mal. Epi tou, kama egziste, ki moun w al rankontre nan biwo a? Mesye sa. Ou tèlman kwè nan aparans, ou kaka. Baz, yon leson moral m vin pran nan men w la oubyen yon bagay m vin esplike w? Sofia, ban m di w yon bagay. Ou wè mwen Fredo k ap pale ansanm avè w la? Ou konnen m se yon nèg ki trè dwòl. Men tou, pafwa m fè prèv de sajès. Lè yon moun abòde m byen, m konn kòman pou m reponn li. Ou wè nan lavi sa, travay pa fasil. Ou wè, lè w ap mache nan lari a, gen de moun ki abòde w. Menm si w te pi bosal pase bèt, fòk ou modere. Yo, vouzan tande menn. M pa t vin la pou tout lòbèy sa yo. M ap kite konsèy ou yo kòm medikaman lè w gen dyare nan bouch ou tande. Babay. Oh! Apa Sofia vin manke m dega lakay mwen. Manzè panse li gèlè se dènye kalib fanm ki egziste. Gad gad fòm bouda l. Li tankou ze ki mare nan tòchon kay malerèz. Mesye! Jan yo di zòn pa fè moun nan, gèlè fanmi pa fè moun tou non. Pou jan manman l te saj, m pa t panse sa pou Sofia. Se vre m renmn Fredo, m dwòl tou, men m p ap fè nenpòt bagay. Alo? Sa k gen la frè m? Konnen nou la n ap reziste frè m. Nou poko kaba non frè m. Sa k pase menm? Kòman mouri a? Kisa l te genyen menm? Sa w konnen, nan lari m ye menm. M ap antre lakay mwen. Lè m fin antre, m ap retounen apèl, tande frè m. Depi m antre lakay mwen, m ap retounen apèl, pa gen pwoblèm. O o! Men zen. Ou pa fout leve pou al fè sa m te mande w la? W ap fout kite kouzen nan tounen vyann? Pa gen pwoblèm. M gen yon lòt plan. Oh Fredo, sa k genyen menm jwe? Yo Zèl, sa k genyen menm? Ou konnen menm, nou poze. Se pa voye menm, m pa gen kontwòl ou, sa k fè nan street li. Ah, apa m poze m menm, m poze m pa gen kontwòl ou. Pwoblèm, monchè, ou konnen depi avanyè m ap rele w m pa ka jwenn ou menn, sa k pase? W ap rele m ou pa ka jwenn mwen, ou serye Zèl? Bon ou wè gen pwoblèm rezo menm. Ta degaje w achte yon lanbi. Lè w rete w a soufle lanbi a baz. Ah, afè sinyal sa bay anpil pwoblèm wi frè. Monchè, sa w di a e pa manti non apa. Nou nan peyi tèt anba la menn. Epi sa w konnen menn, depi avanyè m bezwen w pou m di w yon bagay menn ki pase menn. Ka grav wi apa. Wi vre, e pa gen pwoblèm non. Kote yon moun ta prale la epi m pa twò prese non. Ban m fè yon ti chita pou. Enben pa gen pwoblèm. Sa w konnen menn? Depi avanyè pandan m bò lakay la menn. M pa fè anyen. Kounye a m pran lari a menn. Ide m di m ka jwenn yon ti fanm sou wout la. Chè pandan m deplase menn. Yon ti fanm k ap vini menn. Manzè rèd menn. Chè, lè m kanpe manzè menn, m pèsiste l. Li pa vle kanpe. Bout alafen lè l kanpe menn. Manzè joure m wi papa. Monchè l ban mwen. An, manzè joure w baz. Oh, li ban mwen. Ou resi jwenn a zo grann ou. Je w sou moun. Lè m di w sa m pran. Ah, ou pran vre wi baz. Lè m di w sa menn, manzè tèlman deranje m a pawòl, m menm arive di l manman bosal. Monchè lè m di w sa menn, manzè pran de wòch, lè m disparèt devan l nan m pa konnen. Yo bro, m konprann ou wi menn. Antouka frè, anpil nèg toujou fè erè sa baz. Pafwa se ou k bay fanm nan opòtinite pou l joure w. Ou konprann? Fanm nan ap pase ou rele l yon premye fwa, ou rele l yon dezyèm fwa ou wè l pa reponn, kite l ale men. Ou pa t dwe kouri dèyè l. Se sa k fè l vin jwenn opòtinite, li wè w tankou yon moun k ap, ki pa gen, ki dezespere frè. E sa k koz li vin arive joure w. Mwen menm yon fanm m pap janm oze l pou l fè m yon bagay konsa. Paske mwen menm, m pa nan tenten ansanm avèk fanm. M rele w pa vini, that's it. Ok? Ok. Anpil nan nèg yo fè erè sa. Pafwa lè yo rele yon fanm, pafwa fanm nan ka gen plizyè bagay k ap pase nan tèt li. Lè nou rele yon fanm li mal akeyi nou ba l. Se pa rezon pou n ap joure l menm. Sa pa yon konpòtman djètlemenn sivilize frè. Ou wè sa m di w la? Yo, sa w ap di la menn? Se mwen k rele l li joure m nan wi menn. Ebyen se li ki gen konpòtman moun sivilize a menn. Oh, ou pa ka wè sa w ap ban m la menn. Ou pa ka ban mwen konsa monchè. Ban m di w frè. Ou wè sa, ou wè sa k rive w la baz, se nan kilti nou li ye baz. Ou te mèt ap mache nan lari, ou rele yon fanm. Zèd se fanm ayisyèn menm ki konsa. Yo te mèt renmen w ap fou pou ou baz yo pap janm avwe w sa. E pafwa tou sa konn sot nan gason yo tou. Pafwa lè ti fanm nan renmen w, li vin di w sa, ou gentan mache nan baz di fanm sa fasil. Se yon mank dedikasyon. Kòmsi la, fanm ayisyèn nan menm, se li, se yo ki pi meyè fanm sou latè? Poukisa tout pawòl sa? Poukisa tout vakam sa menm? A? Kote m gen tan pou m fè literati nan bouda fanm menm? A? Bwo, m pa Osval Diran. Kote m gen tan pou m nan dekri bouboun fanm menm? A? Ebyen si w wè sa Z, ou fèk kare kouri anba kout wè. Ou wè baz, menm fanm ki pi fasil nan zòn nan, l ap toujou gen yon standa, l ap toujou gen yon bagay l ap jere, l ap montre l p ap fasil. Avan tou yo se moun. Y ap toujou jere tèt yo yon fason pou yo parèt enpresyonan baz. Epi tou ban m di w Z, pafwa fanm nan byen renmen w baz. L ap toujou fè ti kapris, l ap montre w ke l pa fasil. Men dèfwa l konn ap mouri pou ou frè. M konprann wi. Li jis pa vle avwe w sa baz pou l montre w ke l pa yon moun ki twò. Bondye! Poukisa w bay mechan yo pouvwa pou y ap detwi frè ak sè yo konsa? Poukisa ou ba yo pouvwa pou y ap detwi menm sila yo ki inosan? Waw! M pa vle ofanse w non. Men ta sanble ou genlè nan konfyolo ak dyab la wi. Menm jan ak dirijan nou yo ki nan konfyolo avèk bandi yo tou. Men se enposib. Kòman w konprann pou nèg la leve al Sendomeng pou l al travay, jis pou l kapab kole 2 blòk pou rete a fanmi l? Yon dat chen sal ki pap leve ni lou ni lejè, pou yo al fè maji pou yo kanpe sa l ap fè a. Jiskaprezan kay la pa ka kontinye pou l fini. Epi se pa yo k ap fè l, li pa ka kontinye, se pou l kanpe. Misye vin jwenn posiblite l achte yon lòt tè pou l fè yon ti kay. Kounye a se pa kanpe l kanpe ankò non. Se souf malere a yo detenn. Ayiti se yon peyi de mèd. Tout sa w fè kont ou. Se pa Raphaël k ap pale la? Sa l do gen la menm? Kisa moun dwe fè menm? Ebyen banm antre m wè sa l genyen. Konsa pou ti malere a ta pase mal. Sa gen la? Bon anfòm Alex. Monchè, m ap pase la m tande w ap pale mèt la san sès, sa k pase? Menm pa. Monchè m tande w ap pale san sès mèt la, m oblije pase pou m konn sa k ap pase menm. Men m pa t pase pou m te antre la non mèt la. Monchè, bagay yo anpil. Bagay yo anpil frè m. Kòm ou di ou pa t ap antre la, ebyen fon ti chita pou n pale. Monchè, men sa k pase frè m. On patnè m gen Sendomeng. Misye antre Ayiti vin fè on ti kay. Pandan misye vin fè ti kay la, sa w konnen? Malfèktè a di konsa, pa ka gen tenten konsa menn. Yo pouse yon misye yon kout maji, baw! Sa w konnen an frè m? Kay tou kanpe depi lè a. Kay la kanpe depi lè a frè m. Misye antre Sendomeng ankò. Ou konnen, pandan l rive lòtbò a, imigrasyon ap maltrete Ayisyen lòtbò a. Misye di ban l retounen ankò pou l vin fè yon ti kay. Pandan misye antre Ayiti pou l fè yon lòt kay, misye achte yon lòt ti tè a tout, ou konprann? Li sot Sendomeng a tout madanm li. L achte yon lòt tè. Sa w konnen an frè m? Misye al dòmi frè m. Li pa leve non frè. Pafwa fanm nan konn fè w pase rèd mizè w avan l di w li renmen w baz. E mwen menm si m ta sou wout mwen m kontre yon fanm, m abòde l epi tou li mal reponn mwen, m p ap konsidere sa kòm yon echèk baz. M p ap kite sa pote m ale. M p ap kite depresyon atake m pou sa frè m. Ban m di w baz. Li deja ou se yon bon ti gason byen kanpe, ou byen chèlbè nan lari. Ou pran san w rive sou ti fanm nan, byen saj, ou pou wè fanm sa keri baz. Pafwa tou se moun yo pa ye baz. Se pa pou m di kòmsi fòk fanm nan te reponn ou nan fason w vle a non. Gen de fanm baz ki bosal, yo poko sable frè. Fò w konn sa. Yo se yon fanm ki aleta nati baz. Epi tou, gon fason rive sou yon fanm, menm si l ta bosal menm jan ak moun ou te rankontre a, li ta dwe kanpe tande frè. E zèt gon grenn bagay pou souliye. Wè baz, pa janm kouri aprè fanm. Solisyon an se travay sou tèt ou, travay sou kapasite w, update tèt ou, epi tout rès yo ap vini aprè. Travay pou fè lajan men. Nan moman la, se pa lè pou ap kouri dèyè fanm. Fanm nan enpòtan vre, men kounya ou ka gen fanm nan, ou pa ka okipe l. Fanm nan pral ba w zoklo, ou pral di fanm nan bouzen. Pandansetan, fanm pa viv de lanmou sèlman. Travay sou tèt ou, epi tout rès yo ap vini aprè. Se sèl konsèy sa m ka ba ou. Enben ok frè m, swete w bòn chans. Tout tan w ap pran pòz moralis ou. Swete pi devan pou bal la pa vire vodou nan men w. Ben ok Zed, jere emosyon baz, pa kite depresyon pote w ale non frè. Ah, m pa okipe w, se nèg tèt cho wi. Ebyen ok, a kouri dèyè w ankò. Jènjan, li a menm konn prensip jènjan. Tout fanm li wè l anvi koze. Pafwa moun nan konn gon bagay k ap trakase l, li pa anvi pale. Yn nèg fè erè sa. Antouka, se yon konsèy, se pa yon enperatif. Oh! Konsa kou sa rapid? Franchman mwen menm m gen enpresyon lè Bondye t ap chase satan nan syèl la genlè se Ayiti l te lage l. Pou sa m wè k ap pase nan ti kal moman sa yo mèt la. Enposib! Konsa pou Ayisyen mechan? Jamè m pa ta kwè Ayisyen te ka mechan nan sitiyasyon sa. Monchè se janm diw la menn. An palan de sa menn, kouman kouzenw lan ye menn? Li fè mye baz? Monchè pou byen di w, bagay yo vrèman konplike. Men w konnen m te gen pou m te sòti pou m t al gade kòman sa ye, men yo fè m konnen misye gen tout chans li ka retounen viv ankò. Monchè, yo mande pou m ta bay 50 000 dola ayisyen. Pou byen di w, misye se vann yo vann misye. Fòk nou remèt lajan pou ke misye ka retounen viv. Paske bagay yo vrèman konplike. Oh! Ebyen, sa nou konte fè nan ka sa menm? Ou pa chèche lajan prete pou sove lavi nèg la frèm. Paske lajan pa ta ka fè misye mouri menn. Monchè, kiyès ou panse w ap jwenn ki pou prete w kòb nan moman sa? E pou byen di w misye te gen sèl 30 000 dola. M ap goumen pou m jwenn rès la pou m met sou li pou m al sove misye, li pa ankò fasil. E yo ban m posiblite yon semèn pou m jere sa. Monchè, sa w konnen, mwen gen 2 bèf. M pral vann yo pou m prete w kòb la pou m met sou li pou refè l. Aprè lè misye gaya, n a remèt mwen kòb la. Paske nou pa ka kite misye mouri pou lajan. Oh! Raphaël, apa se yon krèm moun ou ye, pa gen moun sa yo non. Ebyen kounye a di m kilè pou m pase kote w. Ou mèt pase aprè 2 jou, letan pou m ka gentan jere tout bagay pou ou frè. Ebyen Raphaël, m gentan remèsye w. Ebyen m pap rete non, m pral fè lòt chèk. Ebyen ok Alex. Pa gen pwoblèm patnè m. Fè tout sa w gen pou w fè frè m. Anpil respè wi patnè m. Ok, salye misye mwen tande frè m. Ebyen ok zanmi m. Dakò zanmi m.